vin pale w. Sa ou la di a, li vin pale w. Sa w ye isi a menm? Sa w ye? Deplase nan tande men. Bob ti wo tande. Ebyen bro, se pa ou jere, w ap wè sa k ap rive w tande bro. Ebyen ok. Kòm mwen vle anfas mwen, m ap fiziye w ti vòlè. Sa misye anvi fè la? Antre anndan an. Kèt mesye. Bon manm blanch la ay. Nan gèt! Mezanmi! Hey! Se pou la premyè fwa m wè fenomèn chimik sa. Sa pa ka fizik. An! Pou yon nèg nwa ki prèske menm koulè a chabon. Hein? Pou pantalon l tik tak! Tankou la! Misye pa wè pa gen fanm nan zòn lakay misye? Bon, li kòmanse kontan paske bagay yo kòmanse mache. Sonje m sou yon bagay konsa l ap ye, wi. Sa se fè lajan epi tou dil kokayin. Ti bòkyè anba m nan lekonomi dodo. Men sa m te menm sa m di pou m ka sòlda l. Yon sèl tankou mwen m te ka sòlda yon bòkyè konsa. Sa frekan wi. Men antouka, m pa dakò asasen, asasen. M pa dakò. Kòman w pa dakò ansanm avè l la? Se pa tiye pou tiye epi tou menm kote a pou tout bagay ok. Non, pa gen. M ap konpoze wi cheri. Avèk sa w ap fè la? Avèk di tout bagay ou mèt antre anndan wi, m ap vini pou m pale ansanm a mafya sa wi. Dat map tann misye la, misye pa janm vini menn. Misye pran moun pou ti bebe mesye. Misye pa bay moun respè menm non. Dat map tcheke misye la m pa janm ka wèl. Misye, m al lakay li m pa ka wè misye. Oh. Aba mwen, dat map tann ou la menn, m pa janm wè w. Ankò. Fò m ap touye tèt mwen kouri menn vin kote w. Ou pa dwe kouri. Epi m jwenn w ap souri konsa. Non, ou pa konn di m ou bezwen m ijan konsa. Non, fò m souri. Sa k pase cheri? Bon, se yon pwoblèm ou genyen. Non, pwoblèm pa tèlman grav non. M rele w la pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Sa fè lontan nou pa wè. Sa fè lontan wi. Apre sa kòman w ye? Bon, mwen se pou m la anfòm. Kijan w jere la ye? Sa fè lontan. Nou la m bezwen n ap pase mizè. Mizè? Wi. Mezanmi! Fon ti vire mwen. Oh! Pa gen mizè nan bagay yo non cheri. Mizè li ye wi. Oh, se sexy mwen, apre sa mwen bote a vrèman briyan tou. Apre sa menm mwen, pou sa w te rele m la? Mizè n ap pase. An dat ou pa rele m. Pa gen granm nan zòn lakay misye! Mezanmi! Gade zo je nèg la, gade fèy tèt li! Rete! Oh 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 oh! Woy! Hey! Mezanmi! Gade yon dezòd, gade yon panik! Gade! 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 Chòch misye poko fini pou l rive nan tè! Rete! Ey! Sa w vin fè sou latè? Ou fin fèt deja? Kilè bout dja fin fè w? Ou konnen m? Nèg la lèd li kou. Mezanmi! Nan kou la, tou pran. Mande di la. A byen pase! Yo mafya! Mwen son mwen di nou ke m pa gen teyat non! Mwen sot nan an, li pa ouvè nan rèl! M gen de mafya! Sa se Popòy epi m pa wè kote kou lòt ti mafya pou l vin la, avè di tou sou kontwòl, avè di tout sou dwèt wi! Pale chèf. Lè moun di son mafya pa konn bebe bwè konsa non! E sousou menm! E sousou! Pa ka sou, mafya pa konn sou. Mafya pa konn sou! Mwen tande yon premye konsa yon dezyèm kounya mafya pa konn sou! Non, mafya pa konn sou. Se tèt ou pou veye dabò wi! Konn tout bagay mafya. E men tèt sa mafya di konsa li nan zòn nan vini non. Bon, chita nou pou n pale. Ou konn kijan bagay yo ye deja. Mwen rele w pou m eksplike w yon bagay. M ta di te gen randevou la, li pa janm vini. M fè yon ti chita m tann li paske m pa vle twò. Ou desann. Oh, chita non, desann m te tann ou la. Ah, ou konnen. E te ba w randevou, m vin chita la w ap tann. Wi, m te ba w randevou, men ou konnen ou te di m konsa ke m gen pou m kote w pou m ka mennen w e fè sa m te mande w. Èske ou gentan prè pou tout bagay? Non, kounya ou te ban m ki lè kòmsi m al kote l, èske ou pale a moun nan deja? Bon, m pa bezwen pale avèk moun sa yo. Se pou gen kòb la mwen pèmèt nou prale. Ebyen ki lè ou panse nou ka jere sa? Se ou k pral di m kite pase m deja. Bon, ebyen m ap rele w nan telefòn, n ap pale pou sa, ou konprann? M renmen sa wi men, yo ban m di w yon bagay, èske ou konnen m nan zòn nan? Kyèt, yo, m pa ka nan pawòl anpil, èske ou konnen m? Mesye! Jodi a, m te gentan wè pou m pa t sòti. Zòrèy ou pa dwe twò long. Zòrèy ou pa dwe twò long. Lè w tande yo pale avè w, nan dòmi m dòmi m pa wè moun di m pa sòti. Menm akòz tande lozay m manke mouri. Men ti bout tonton sa m te konnen l. Men m vin pale avè l nan pòch sou mwen, m pa konn sa k pase m genlè se van lamò k dè. M ap tou rantre lakay mwen dwat. Men kounya misye manke tire m. Ey, epi sa m di la? E pa m di misye vin tire m. Bon, si l te vin tire m, sa m ta pral fè? An m fout al nan misye ap swiv mwen la. Mezanmi! Men kikit mwen dekole. Oh, Letènèl! Dènye grenn kikit la m te rete, men l ale. Men l ale. Men l ale. Oh, mesye! Èske lè w rive w ap kontan wè papa w? Lè w rive sa w pral di l? Ou pa ko konnen cheri, sèlman ou pa bezwen pè non. Pa pè, met gran pale a papa w byen nòmal. Men sa k pase menm? Oh, a gen menm fonksyonè. A gen menm. Non, ou pa bay respè non frè. Respè pou kisa? Ou pa bay respè? Ou pa konnen frè. M granmoun w ap betize avè m. Non, konn sa k pase? Frè, kote k gen zam. Pase kisa? Kote k gen zam tou? Ay lajan m wi. Kote lajan? Wi. Kote w jwenn zam sa? Lajan m, lajan m met deyò. Ou te ban m zam? Ou pa chèf mwen non. W ap mete m nan yon baz men w pa chèf mwen. M ap mete w nan baz? Wi, w ap entegre m nan baz men w pa chèf mwen. Pa gen pwoblèm, kenbe zam ou menm ou konnen rive w rive chèf la ap pran zam sa nan men w. Ebyen li pran l m pa gen pwoblèm m ap bay li non paske m bezwen antre. Men sa de sa k pi enpòtan m ba l chèf. Èske ou deside jodi a pou al jwenn papa w? Wi. Ou pral jwenn papa w? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap mennen w al jwenn papa w. Men konn sa k pase? Ou wè lè w rive, pa kouri sou li. M konn rezon ki fè m di w pa kouri sou li a. Kite mwen menm a misye pale. Aprè sa, m panse ke lè w fin jwenn papa w, m panse w pa pale avè l, w ap kite l ale. Èske w tande? Epi ou menm frè, sa k pase? E di l la. Sa n ap fè aprè sa? Sa gen menm. Aprè dil la sa w fè? Kòman aprè dil la? M ap tou entegre. Entegre? Sa k pi enpòtan e lajan m nan wi. M t ap fè bagay gratis avè w frè. Ebyen, ban m rezèv mwen. A misye gen nan mouda m la menm. M di misye talè l la nan mouda m pede ret talè wi frè. On lòt moun di l ankò wi frè. Ou konnen mwen menm mafya m ye konsa m ye. Epi mwen m nan malè. W ap fonksyone mwen m nan malè. M ap fè ou sa. Sa k nan moun nan, pou sa w genyen l? Ebyen m fèk genyen l, m fèk genyen l. Se pa achte w achte l? Achte m achte l. Ebyen, ou gen kòb pou achte zam. Ebyen kounya w ap ban m kòb, w ap ban m, w ap ban m kòb mwen pou fonksyone. Bon pou al peye m kounya. Kòman mwen pral peye w la? M ta fè bagay gratis sa, yo, bagay la ka vire frè. Ebyen l ap vire pou nou de. Yo an ale tande m, sa pou mwen de bouda m menm. Di m ap vini, li nan wout, men jiska prezan poko ka vini nan. Fache sa yo gen nan lakou a la menm, e pa sa m gen sa avè yo, fè m pa fout kill nou la ayi. M deja pa ka tounen bri ayi. An jan sa, n ap tann mafya yo vin nan, epi tou menm kontan m gen di pou m tou voye nou al fè ayi. An e men mafya yo ayi. E mwen ki te fè pou m bon sa ayi. Ou konn kijan bagay yo ye deja. Ou konnen m pa ka esplike w, depi m gon bagay fò m esplike w li. Wi sè, wi cheri. On ti dam m te zanmi avè l depi byen lontan, ou te ka rekonèt li wi. Kounya la, nou te fè yon bann tan nou pa t wè. Kounya lè m vin wè ansanm avè pitit. Kòmsi e pa ti fi gen dye. Ah, ou konnen l. M pa te renmen sans ti fi sa pou ou tou non. Ti pitit sa, li te, oh, pitit. Kounya nou te fè yon bann tan nou pa t wè. Kounya lè m vin wè ansanm a manzè, se konn kote manzè ye pitit. Imajine w kote l ye. Nan kisa l tonbe? Madivin. Oh, non pitit, li te rete madivin. Stil li, ki mirak? Oh, se pa madivin. Poutèt sa m pa t vle fwote a moun sa yo. Nan bandi, madan bandi l ye. Hey, ou pa t konn di sa? Madan bandi l ye wi. Men, e de chwa cheri, depi l pa madivin, l ap sa kanmenm. Madan bandi l ye, ebyen kounya la pitit. Li gentan entegre w nan baay yo. Manman m. Ou konnen manman m ap ban m ti bagay lit lit, manman m ap viv avè m byen, manman m ap peye fakilte pou mwen. Kounya la menm, manzè vin rayi m. Aprè l kidnape m. Li mennen m bay bòs li. Moun sa yo tèlman bat mwen. M te pale w, m te pale w. Ay, konsa non freo pou pale, pawòl konsa. Mezanmi li ye, m pa t panse anyen. Kounye a li di m konsa e de chwa. Si se swa m nan bandi ansanm avè l, oubyen li tiye m. Kounye a la, m pa wè sa pou m fè, li lage m pou m ka antre nan bandi. Ebyen lanmò a toujou ap download sou tèt ou la. Non, m aksepte ansanm avè l. Wi freo, bon kisa pou m fè, m oblije aksepte ansanm avè l, bon l di l ap tiye m. Olye w kite zòn nan oubyen olye w kite peyi a, ou prefere aksepte ansanm avè l? Bon m pa janm tande manman m, depi lè l kidnape m nan telefòn mwen, l te tou pran l, m pa janm tande manman m, m pa pale a manman m. Si m kite zòn nan kote m pral rete, bon m pa gen, m pa gen, m pa gen, m pa gen anyen m ka fè, m pa gen lòt kay. Kòmsi e sèl opsyon sa w genyen menm, antre. Ebyen, aprè di sot la, kounye a sa k pase? M pa janm wè tifi a non. M pa janm wè l tout kote m pase, m pa janm wè l. Bon, alafen m pa konn sa m pou fè. Men e plis pou sa w prale? E plis pou sa? M prale pou sa tou wi, men sa m bezwen fò m di w. Dayè tou, m pa menm konn kiyès ki papa l, papa l bon chimè. Pitit sa jwenn papa l moun wi. Wè kounye a e pre m pral met pou sou mwen la. Koz ou fè wòl manman. Oh! E mizè m ta fè pase lakay la wi. Bon sa li ye, kote w te vle fè pase mizè? Non paske l frekan, m pa renmen afè moun ki frekan. Depi w frekan mwen menm m pa. Men kòm m pa konnen dò. Lè nou rive a nou sa k pase. Kyèt men sa k pase menm. Depi lè m fin kwaze a ti bout bagay la lòt bò a la m pa janm ka pase. M pa konn sa k pase non men m ap tann toujou. Mesye. Se bèl bèlè m pale w. M rele w wi. Ou pa di goumen nan. Sa k pase menm menm? Bonswa. Bonswa. Anfòm. W ap pase lè w wè m ou pa ka salye m lè fini tou. Ou pa konn fanm? Kòman sa? Kòman? Kòman w ap di m kòman sa? Jis m pral nan wout mwen. M pral nan wout mwen, sa di fò m te salye w. Sa w ye? Epi sa w fè devan lakay? Sekirite devan lakay w la ye? Ey! E kisa? Bon sa wè m rele w la si w vin koze ansanm avè m. Kòmanse vide pawòl. Kòman pou m vin koze la? Bon tande w ap repete. Sa w di mwen bon? Pou yon bèl fanm tankou m, ou genlè pa wè. Sa vle di, w ap pase nan wout mwen, ou rele m fò m koze w. Pandan m pa renmen w. Yo bò, se epi tou ou kòmanse pale twòp la, rete papa. Men kòm m pale twòp. Kanpe la. Yo, ou pa tande kanpe la papa. Yo di w kanpe la w ap deplase fè kaka. Epi kanpe la bòs, pa apwoche. Mezanmi, gade. Ki tenten misye a vin fè devan m nan la menm, ap depale. A monchè, gade, oh ma chérie. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Wi, wi, kanpe la, met kanpe la. Men met zam nan anndan men. Kòman m met zam nan anndan men? Men, men, e pa. Poukisa w pran m? Ou te di m koze w men m gentan koze w min. M rele fucking J ou min. Yo bòs, kòmanse pale nòmal la mwen. Ou poko janm nan sans mwen la. Ou pa pral mete djòl bagay la sou mwen menn, konsa ou vle kaptire. Gade yon zen mesye, m di w pale wi bòs. Non, e pa kòmsi antre, ou konnen l deja mezanmi. Kounye a la nan peyi sa, ou konnen depi moun nan pa vle wè w avanse l ap fè w mechanste. Mwen menm, si pou l tiye m, m oblije, m oblije ansanm avè l, men, oh, e zanmi m zanmi l pou sa menm. M ap tiye l kanmenm. W ap tiye l kanmenm, kounye a w pral antre nan krim. Pandansetan ou menm ou pa konn konbyen segonn ou rete pou mouri. Tiye l kanmenm, e sèl chwa m ka fè wi. Si m pa tiye l, mwen menm l ap tiye m. Se swa m tiye l. Koze ey, e nou pa konn la pou mache, on djame konsa ey. Yo mafya, on pa konn la vini la mwen. Wal konn ki misyon n ap jere. Ou ka fè mwen sonje misyon m ap jere la. Men ti pitit lan. Sa m ap jere li menm, ki fout byen. An men, m byen kontan w prete m aksyon sa a. M byen kontan m pran sa, m ap fè avanse pa sou menm. Non. Bon, bon, mwen, se, mwen vin la. Yo chèf, oubyen di w, ou pa sonje ou gen yon timoun ou t ap chèche ki ou pa t janm wè l? Yo ba w, se epi tou ou wè. Desann zam nan non, mon amour. Ok, m ap desann zam nan. Lè fini tou wè, lè w kwaze yon fanm nan lari pa vle ba fi sa ou ba li tande. Kòmsi, bon, ou konnen m pa t prepare pou sa. Ah, ann kite sa. Lè fini tou kòman w ye bèl papi? M anfòm, wi, ou menm? Mwen byen wi. Lè fini tou kote w prale la, m wè w ap soti m wè w. Epi wè sa w fè a la pa janm fè l ankò tande papa. Men desann zam nan. Zam nan desann wi frè. Talè kòmsi renmen w te renmen m epi w pa t di m sa. Ebyen renmen m renmen w. Ou gentan kite m rive lwen konsa pou nou ta pral touye m pou granmesi. Ou menm ki t ap enbesil. Wè lè w wè yon fanm nan lari an, li rele w mache sou li w tande. Se pa sa gade. Wè m wè sa m ta fè w la wi boo. Men mezanmi, kè m te gentan ouvè pou ou men m pa t ko vle ba w, m t ap montre m difisil men m manke mouri nan pòz difisil mwen wi. Difisil? Men m gentan renmen w, èske w ap tou pwouve m lanmou an cheri? Kòman pou m tou pwouve w lanmou an nan lari an? Jete zam nan epi. Kòman pou m jete l la? Ou konn si se pa li ki ban m manje menn. Kòman sa? Li menm ki ban m manje. Manje? Wi. Kòman li menm ki ban w manje? Rad ki sou mwen an, sandal ki nan pye m nan, li menm ki ban mwen l. Ou pa ka ap di m. Pa gen tout bagay sa. Jis m te di w konsa. E mwen, m te vrèman renmen w. Mwen kòmsi, m pa t vle kòmsi m te m twò enterese de pou pa t fè stil sou mwen, men si m konnen depi lè m pase a m te koze w, m te wè w depi nan anndan an. E vre? Ou te wè m pandan w t ap pase tèt atè an la tankou zonbi devan m nan la? E pa Bondye, se Jezi. E se si m pase, m gentan santi w ap rele m, paske lide m di m konsa, ou pa ka kite m ale, paske. Epi tou, twòp pawòl bòs la. Bòs la m renmen w, sa k pase menm? Epi sa w panse ou ka renmen abiye menm jan? Wi men, nou ka fè yon sèl. Epi makak n ap fè wi menn. E zam nan k nan men w la fè m pa gentan pran bon tren non. Yo men, chak ou pale m de zam nan ou fè m nève wi papa. M pa di w e li k ban m manje men. Ebyen kòman n pral ye la menm? M pa konnen, ou k pral konnen. Twòp pale anpil, ann ale, ann ale. Epi w twò apwoche m, pase devan. Kòmsi m ap mache avè m ou devan? Pase devan papa! Ou pito w ta devan? Pase devan. Kòman pou m devan? W ap fè m tire wi. M anvi gade w ki pral. Mache devan papa. Men shit. Yo di misye mache! Gade yon tenten. Yo, ou kòmanse kole twòp avè m tande papa. Mesye, ann ale cheri, ann ale, ann ale. Ma, gade yon zen. Antouka, ou di m sa, m gentan la m reziye m chita. Kote m chita la, ou wè kote m chita la, m tou pa gen espwa m ap rive lakay mwen. Paske m pa konn ki moun ki wè m ap pale ansanm avè w la. Oh sa m ye, pa gen moun ki konn, m poko entegre non, bon menm zam m pa gen pitit. M poko E depi menm lè w t ap mache a tifi sa w te gentan sible, ou pa t konn sa? Èske m te konn sa l te ye? M pa t janm te konn sa l te ye non. Se yon bon lè ti pitit la ap di m konsa woy madan bandi l ye, li pral fè biznis li, m pa konn anyen de ti pitit la non. Antouka, ban m di w yon bagay, kòm ou pral fèk antre, mwen menm bò isi an m leve, sèl nan bay yo m pa ye. Ou poko menm gen pwen. Ou konn ki kantite bal li ka pran, ou konn ki kantite pwen li gen sou li? Non m ap fon jan. Pi pou pete sou li pa pran la, l ap tiye w wi. M ap fon jan m tiye l, m ap fon jan m tiye l. Li m pa kwè l gen anyen sou li tou jan m wè l la. Ebyen antouka, antouka m ale, adye vini paske m pa konn kilè m ap wè w ankò. Ah, n ale non freo, Si m gen chans wè w, ok. Pòte w byen. Anben ok, ou menm tou. Ok. Deja mouri kaka. M pran lari, m kwaze a mafya sa. Kounye a, m t ap pale avè l, li te di m li te bezwen antre nan yon baz. Nan pale, nan pale, nou vin zanmi. Epi tou m vin rakonte l istwa ti pitit ou a. Kounye a li fè m konnen ke li ka fè m jwenn li. M pa t janm pe di w sa, men m te tou abitye tòk la ba ou wi, men m te vle fè w yon sipriz antanke chèf mwen. Men, tout tan m t ap fè lari nan lari an, se mennen m t ap mennen pou m te ka jwenn ti pitit la, men mafya a fè m jwenn li. Men ti pitit la ap mande pou ou lontan sa. M panse ke si w raple w ap wè kiyès. Bon, m poko fin pale avè w non. Ni mafya sa tou. Sa fè li banm kontwòl ti pitit la, e paske li t ap chèche yon baz pou l ka antre, m te vle mete l nan baz la. Men, menm si ke lè m vin kwaze a misye, m poko bay misye zam, m gentan jwenn misye a zam pa l. Men, aprè sa m ap jere sa a misye pou l ban m kote li jwenn zam nan. Ou pa bezwen tris, m eseye konprann. Shit man, sa se pi gwo erè m fè a wi. Sa pi gwo erè. M pa t sipoze janm pale avè w konsa talè a wi. Rele pou m esplike l yon bagay antanke gason. Kounya la lap vin pale yon pakèt radòt. Menm ou menm tou si w ranse map fout fizi w. Gyèt manman w. Sa se solda m ye wi. Sa fè lontan ke m dèyè ti pitit men m pat janm ka jwenn li. Wè m pral ogmante w. Depi jodi a mafya w nan ti men an, pa bezwen enkyete w wi. oubyen di nou. M panse pou la premyè fwa m vin la, men gen de bagay m ap tande, fason n fonksyone, m chwazi vin la. E m vin la tou pou plizyè rezon. Dema, ti pitit sa a m kwaze avè l, sa fè lontan, depi l ap di m yon sèl bagay, sè l, ti gran sè l ap imilye l, depi y ap bat li kòmsi y ap fè l yon pakèt eta de bagay, e pou papa l y ap di l li san papa l, san fanmi, bagay sa yo. Men, li toujou ap choke, kanpe lan lari, bagay sa yo pou l ap mande, èske m pa konn dat yo a, dat yo a. Men m pa ka konn kiyès. Mezanmi, mezanmi, di fòk nou jape. Oh! Mesye! Chè! Gade fanm mesye m pa ka gen, m pa ka prezante manman m li. Li gentan a zam. Sa pou m fè la mesye? E m gentan renmen li menm. M renmen li. Chè, fò m al pale sa a patnè m nan, m pa ka twò rete non. Fò m al pale sa avè li. Mesye! Hey! Gad kòman bèl papi bon. Oh! Si m pa fanm la menn li tou touye m anndan wi. Bon misye gon jan l ban m yon ti gouyad menn. Kyèt! Pikat pikat wi menn. Epi sa m sonje la pye m rete sèl tranble menn. Kyèt mesye! Genlè ap tou ret a nèg sa wi menn. Genlè m ap oblije ret avè l paske m pa wè lòt ankò. Kon se yon ti gason dous, bèl papi ankò wi menn. Misye gon ti jan, misye bèl ti prestans li wi menn. Tou kole la. Man, pa voye m nan wout mwen byen pwòp man. M rankontre avèk jenòm nan, li rele m byen sere ap mande m pou m voye l dous. E jan m wè figi misye a, li pa sanble yon bon moun ditou. Ebyen, nèg la pale dan sere ansanm avè m menm. Aprè nèg la fè m pwomès ankò wi. Oh, bonswa. Bonswa, sa pase byen? Wi, talè, e pa ti blan sa m te konn ye? Wi, m panse w granmoun wi. Ou pa gentan fin granmoun nèt menm? Ki bò w te konnen m la? Mezanmi, ou pa sonje lè m te konn anba a? Mal la menn ankò menn. Gad yon jan tou deja sere m rete se rale l, rale l pou l ban m bèl ti gouyad wi men gad mesye oh! Jezi mèsi wi. M resi jwenn yon gason m renmen. Misye kite misye a kondisyon ban m ale. Lè m bezwen misye m pa jwenn li la m fann tout misye.